Chak moun nan vi sa toujou gen yon tribilasyon y ap pase. Si se pa mwen menm, se ou menm. Se jis m ap di nou, pran kouraj, pa dekouraje. W ap wè gen ki ak zam nan men, gen ki ap byen pase, gen ki ap byen mennen. Comme dit le grand dicton Ecclésiaste, un temps pour commencer et un temps pour finir. Pa dekouraje, lavi a se konsa l ye. Jodi a w ap soufri, men demen si Dye vle ou pa konn kisa lavi sere pou ou. W ap jis wè, nan lavi a, genyen moun ki leve menm yon jou, yo pa ka manje. W ap wè gen sa ki ka manje, men yo toujou ap meprize sa yo ki pa ka manje a. M ap jis di nou pran kouraj, lavi a pa fini. Kouri dèyè rèv ou, goumen pou sa w kwè, goumen pou w ka reyalize rèv ou, paske lavi a pa gen anyen ladan l, tout sa w pran pou etènèl, w ap wè ke li parèt konplike. Met Bondye devan nan tout sa w ap fè, paske nou chak k ap viv, nou gen yon. Destinasyon. Yo, kanpe la! Kanpe la. Ban mwen sak moun lan frè. Sa bras. Ou fè frè! Bras li ye frè! Ou fè frè! Bras li ye frè! Desann ba wa. Kanpe la, pa la. Pa la, misye. Kòmsi misye pa sispann pale avè m. Bras li ye tchou. Bese men. An bese a. Mafya mafya bozo. Bese. Ah desann ba wa. Mafya mafya bozo. Bozo sa gen. Gen brasri, gen brasri. Desann ba wa. Vin ba wa, vin ba wa. Vin ba wa. Yo konnen. Se bòdè pa manyen konsa, m pa konnen w, m pa fè w konfyans frè. Kenbe sa yon, gad sa yon papa. Gad sa. Tchou. Sa w panse? Yo li pa gen kòd sou li jeneral. Non li pa gen kòd monchè. Ou pran sa bon. Jeton mafya. Jeton. Yo, sa pa ka fè m fyè non frè. Yo, tou, kòman se pou m pran pou ou zanmi? Bon, kòman se pou m pran pou ou? Fè m konprann non. Pou senp mwen bagay mwen nan men, e sou bras li ye tchou. Yo, kòman, yo zantray. Jeton mafya! Oh! Ou piti toujou mafya. Ou ap ban m kout zam, m kanm. Yo, piti, ou konn sa fè m pa di w deja. Sa k genyen? Sa k pase? Sa se mwen wè bòs mwen bezwen moun wi frè. Oh, epi w ap fè bullshit sa oh. Bòs mwen bezwen moun ki fè m pa eklate w la deja. N ap tou moute? Shit, yo poze. Ou gen telefòn? Poze jeneral, m ap pale avè w. Gen telefòn jeneral? M ap pale avè w pa menm. Bon, paske w pa konnen m, fò w ap rele konsa. Bagay sa, ou konnen m tou? Ou konnen m? Ou pa konnen m. Yo, ba yo, mouvman, yo, yo, ba yo, ba yo se bras yo. Ou di bòs ou bezwen moun, mwen m sou lari a sou bras moun. Ou wè sa m di w? Pa gen rate k ap fèt, pa gen kaka k ap fèt. Yo, sa w ap fè? N ap jete nou. Manmi m ap vini, m ap pase toutalè. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Yo, tann non men, m gon bagay pou m di w wi men. Soli. Wi manman. Ti sòti nou te fè avanyè a ak jodi a, kòman w santi w? Ah, m santi m trè fyè, m kontan dèske n ap sòti an fanmi, manman ak pitit. M renmen sa anpil. M te swaf ti sòti a. Men cheri m nan, m bezwen w pou n ka fè yon ti pale. M ap koute w. Pou m ka eksplike w kòman vi a ye. Dakò cheri? Dakò. M pral pale avèk ou cheri, pa kache manman w anyen, bay manman w tout ti sekrè k genyen. Konnen m pa konn kache w anyen. Pa gen pyès ti gason k ap pale avè w k ap kase pi dwa nan zòrèy ou. Bon, m p ap ba w manti. Lè m ap soti lekòl, sa m toujou jwenn. Menm nan lekòl la m toujou jwenn ti gason k ap kase dwa nan zòrèy mwen. Men, se pa twò nan sans mwen. Paske m vle poze m pou m jwenn yon moun, yon moun ki pou ban m respè m, yon moun pou m fè vi m avè l. Yon moun k ap respekte mwen pou m respekte l tou pou nou arive marye. Dakò cheri, m ta swete sa. A nenpòt lè, yon ti gason ka pale avèk ou, vin jwenn manman w pou eksplike manman w, Pou m mete w chita pou m pale w kòman vi a ye cheri. Dakò manmi. Ou konnen tou depi m gon ti bway ke m renmen ou k ap premye konnen. Dakò cheri, a ye wè. A palan de sa, tann dat Miva di l pral dèyè a. Li di m depi dèyè a l ap jwe. Miva! Kisa l gen la? Konnen gen de seri bagay m ap di w pou w janm fè menn nan vi w. Tankou bagay kraze vit machin, vòlè bagay moun, pa dakò pou nan bagay sa yo non menn. Si n ap jwenn yon moun k ap ba nou kòb, ap kòb, apre sa mennen nou lekòl, bagay sa yo ba nou manje, byen pran swen nou tout bagay sa yo, m ap dakò. Èske w ap dakò menn? M dakò pou m bay lekòl la avèk pran swen m avèk ban m lajan pou m manje. Men m pa dakò pou bagay pou m al kraze vit machin, m al vòlè bagay moun. M pa dakò nan bagay sa yo. Yes, m renmen sa anpil baz. Yo, gèlè w grangou menn, ou atè menn. Anben menn, e pitit mari m ye, anben m oblije pran lari a menn. Tonbe chita. Ale nou pral ale. Wi, paske manmi an m ap pral pase kote zanmi m nan. Paske m te gon bagay pou m te pale ansanm avè l afè de lekòl la. M pral pase kote l, m ap wè avè Michna l te gen pou mèt al la. M pa fin jwe. Ah, ann ale pitit mwen, paske Soli pral pase kote yon zanmi l la. N ap gentan tounen. Dimanch si Dye vle, m ap mennen nou vin pran yon bèl ti plezi pi bèl pase sa ankò. Dakò cheri? Dakò. Fè pridan. Dakò cheri. Bon randevou lontan la menm. Cheri, pale mwen silvouplè. Bon, si pès la zòn nan rele w, w ap di ti cheri, w ap fè bagay, w ap. Oh, an pran Sisi, l ap fè bagay Sisi. Ou menm ki ti pès la. Yes, pès la. Tou malere, tou pye blanch, si pès la pran l w ap fè rasis. Gade, gade m byen, ey, gade, gade. Moun ki ka ba w manje ap rele w, w ap fè rasis. Gade m byen pou wè, gade m byen ansanm avè w. Ou tou senpleman mawozo. Oh! Ti bagay mare nan senti w, ti chemiz. Genlè w panse se w afè w ye. Lè w jwenn yon pi bon moun. Pa kraze w tande, w ap vin moute sou sa tande cheri. Sou kisa? Sou atis la. Pa yon atis ou ye? Waw! Gad lè tifi a. Pa kraze w tande cheri, n ap kraze tande, poul blanch. Se ou menm. M pap gaspiye tan m nan pale ansanm avè w. Bal jwe gita, misye ap boure gita menm. Chak jou misye ap boure gita. Chak jou yon sèl bagay la, rele nèg la. Bòs mwen. Ki la? Bòs wè rive sou mwen la. Ou fè kè m kase menn. Ou fè kè m kase. M ap plede rele w men, wa yon bagay nan men w menn. Ou genlè panse sa e jwèt li ye. Non, ou genlè konn sa e jwèt li ye. Konprann? Deja, èske w pa konnen? La, ou pa pwouve m anyen la. Sa w konn Leski? Ou poko pwouve m anyen la. Jan w reyaji a la, ou kòmanse fè m desi de ou, frè. Kriyèl la. Bon, pa dat m kanpe m ap tann ou la non. Ou wè kilè l ye la? M gen bagay mwen pral regle, m gen biznis mwen pral jere. Bon sa deja m konn tout bagay. Men w ban m kontwòl lari a. An palan de sa, tout tan sa, kisa w regle menm? Kisa w fè? Ebyen ou pran move sou mwen konsa. Ou prèske fè m pa t anvi di anyen ankò monchè. Oblije nève. M ap tann ou lontan la menm. Ou konn a kilè n te gen randevou, m ap tann ou lontan. Bòs, ann pale. Ou wè menm jou m te di w m ap pran lari an? M pran lari deja baz. Wi m konnen w pran lari e pou sa m pran zam nan, men sa w fè? Depi sa nan men m, depi sa nan men m kriyèl. Sa k pase devan m nan, ne mèt e zwazo. Bravo al fè krim nan, bravo al fè krim, ba w ranpli yon misyon. W ap ranpli misyon an jan w dwe ranpli. Depi kòb la pa fèt, depi kòb la fèt, kòb la vini pou l fèt bò sa jan l vle a. Kisa w fè, kisa w fè? Ala si. Bon, m p ap ba w manti, m kwaze yon mawozo ap ofri m telefòn. Kòmsi m di sa deja. Telefòn pa mwen, se telefòn mwen, m se antèn nan baz. Se antèn nan. M renmen jan w pale a. Konprann? Kòmsi misye ap ofri m telefòn. Fin pran telefòn nan nan men misye, m di misye lage. Kisa w fè? Kisa w fè? Pa la fè. Misye ka travay. Kòman w fè wè l ka travay? Misye ka travay. Kòman w fè wè l ka travay? M annik brake sou misye bòs, mwen menm Leski, jan m konnen m kriyèl. Brake sou misye baz. Misye fè kè m kontan. Ou lè w brake sou li sa k pase? Ou pran bagay sou li? Wè pandan m brake sou misye, misye annik gade, misye di yo m pa pè w non. Misye ap ban m blag. M ap tande sa nèg la ap di m, misye ap di m ou brake, ou brake sa w fè? Wè si m pa Tande, si m pa t deja yon kriyèl baz, m kouri pou misye. Sa vle di ou jwenn yon geng ki pi rèd pase w. Se tan! Ou pa mennen l nan baz la, ou pa tou vin avè l. Non bòs sa tande gon prensip, ou ban m prensip deja, m pa ka mennen moun nenpòt kijan devan w. Ou kòmanse fè kè m kontan, fò m bravo, fò m bon ti bravo. Ou wè kote m lage l la? Oh, e bagay bòs sa. Sa met nan men m bòs sa. Konn sa m di w la? Alèz wi bòs sa. Bòs sa pa gen toutè nan zòn nan la? Ki bagay toutè? Depi w wè m yon kote m gentan jere tout bagay nèt. M gen antèn mwen, jere tout bagay nèt. Sa vle di jan w di m nan la, bagay mwen ap mache trè byen. Koko. Ou di m ou gentan pale a misye. Ou wè misye ka travay. Misye ka travay. Palan de sa, ou wè tout moun kanpe la. Misye pi cho pase m. Ou wè pandan m kanpe la, m ap met kontwòl sou tout bagay nèt. Misye pi cho pase m pou m mennen l nan baz. Pa gen cho. Chak nèg ou jwenn, avan w mennen nèg la la teste l. Depi w wè l ka pase, mennen l vini. Pandan m pran ti ri a pou m vin avèk misye. Yon ti ri anba kote nou te fè premye gin. Ou pran nimewo misye? M gen nimewo misye deja. Eben rele misye. Paske m gen bagay m pral regle. Konnen fò m jere biznis mwen. Men bòs sa kote. Konprann? A telefòn mwen la. Sa w ap fè? Èske w ap rele misye? Ban m bay misye kòl. Paske m fin pran lari a avèk misye. Pa vin pase bè sou mwen pou fè m dous non. Ou gentan ban m reta. M pa kwè e pawòl w ap vin ban m la non frè. Bòs. An retounen w nan baz la la, ou pa vin a nèg yo. E tèt ou m ap kraze. Bòs sa deja. Sa pou bay. Ala misye. Bòs lan. Si bòs sa, ou konn sa m di w lan? M pa mete granmoun nan atè non. W ap rele misye la? Rele misye. Pa gen chalè, pa gen chalè. Ya, ou gentan fè kè m kontan. Deja e bòs sa. Kòmsi m pral rele misye, telefòn nan ap sone. M pa ta vle pou misye konn se nimewo kò li ye, ou konprann? Pa pale, pa pale. M fè w konfyans. Yo, mafya! Sa k genyen jeneral? Ou wè kiyès? Eski bòdè? Patnè w te kwaze ki te rale zam sou w te ou pat ou pat koube w la frè. Sa k pase mafya? Kote w ye la? M pa la bòs mwen deja e. Ya ya, m gintan jere tout bagay, misye aksepte e baz. Kilè map wè w la? Kounya monchè, pa gen bagay demen si Dye ve non frè. E vini, paske lari a fò l fè l menn. Nou bezwen kòb menn. Paske tout rèv bòs la la baz, se yon limbo wi m bezwen la menn. Pale twòp, fè nèg la vin nan baz ou fini. Ya ya ya, pa gen pwoblèm, map vin jwenn ou kounya brother. Kout cho kout. Plato plata mafya. Rèd. Ou gentan konn a nèg la frè fini. Map tann ou. Konte sou ou. Ben konsa l ye bòs la. Mèt tou lage. Kòmsi deja. Ou konnen m gen bagay m pral jere. Sa bòs sa m al jere biznis mwen. Ti stòmen m pa prè pou soude pase frè. Depi te pran lari a misye. Jere sèvis. Kòmsi m pat vle vin avèk misye m pran bal. Antouka map tann nou. Kòmsi m gen respè a. Alèz. Ciao. Fè lari. Bon sa m pap ka al a sa non paske mwen. M pap ka al a sa non bòs la. M ap rele w. Ou konnen m ap tounen. Se sa m. Jete. Alèz bòs la. Kòmsi m nan lari a, m pou lari a e. Fè pridan, veye polis. M al tcheke misye. Tchaw. Kat mesye, tout dat nèg sa rele m li di l ap rive sou mwen la, m poko ka wè misye. Se panse m konn nan rans. M sou may m sou men. Fò l gon bòs l ap mennen m kay bòs la. Nèg sa. De nèg lari pral. Mesye, sa istwa li ankò. Yo, yo, mafya. Ye, chill, sa gen papa? Sa gen frè? Nèg la, chill. Dat m ap tann ou la, men nèg la ba. Sa bòs mwen te kolo. Kot bòs la? Ann ale. Piti, kanpe. Ou gen telefòn sou ou, wi? M gen telefòn sou mwen, chill. Ban m verifye yon bagay mwen. Yo, sa enpòtan pou mwen, chill. Ann ale kolo. Yo, kòmsi nou pral kot bòs la la, papa, pa kite twò bagay, papa. Se tèt chje, frè. Piti a kòmanse fè kè m kontan. M santi travay mwen ap byen mache. Wè m fè l konfyans tou. Malgre l fè m fache. Li byen jere m, m p ap ba w manti. Misye pou toujou dezyèm dèyè m frè. Se fè kè m kontan. M ta swete l vin a yon bon grenn. Ay misye gen yon vizaj wong, m ta renmen l vin a yon bon grenn. Ooh! Sa se konsa. Bòs! Mwen janm wè misye, misye parèt sou mwen la, Ou konn sa m renmen? Misye parèt li tou bon yon vizaj. Li ka travay. Bòs la, bòs la, bòs la, bòs la. Nou pa ka kanpe la non mèsi. Nou konnen si polis ap pase la, bòs la swa. Bon, pokipo, pokipo. Isi a pa gen polis pou nou frè. A fò w tande polis dè do. Blòk sa e nou k jere l. Blòk sa, se BP nou k jere l. Ok. Bòs la, ou gen bagay nan dlo wi bòs la. Pokipo, pa pale frè, m ap jere w. Ou konprann? Èske misye gentan deja pale avè w? Misye di m tout prensip wi, el ban m tout prensip wi. Èske misye di w kiyès ki grenn PPD a? Alèz bòs la, se mwen m bezwen bay tout wi bòs la. Bon, m te gen randevou a misye, men l pa t konn si misye t ap mennen w vin la. Lè l vin kote m nan la, li di m li pral dèyè w. Èske w konprann? Ou konn sa k pase ti cheri? M ap jere w. Gen bagay nan men m. Ou mèt konte sou mwen, m ap met bagay nan men w. Se pa w ap jere m non bòs la, se ti Kolo ap jere m bòs la. Misye aji a, misye genlè pi cho pase m. Ann misye, mwen m pa konprann menm non. Bòs la, se pa w ap jere non, e fè aksyon wi bòs la. Misye genlè pi wong pase m. E ou k chèf mwen oubyen mwen ou fèk mennen misye pou mwen ki cho pase m. Non, misye nève m, misye nève m. Non, non, e pa nève non, Sa k fè m pa fonksyone. Wè, mwen renmen lè m pa cha bagay sou men, m ta gentan, m ta pete pye misye. Bon, sa pa fè sa. Gen lè pa bay misye prensip la non. M bay misye tout prensip sa. Ou konnen, m te di w sa deja, m te di w misye se yon piti ki wong. Non, monchè, non, m pa fonksyone a nèg konsa. M pa fonksyone a nèg konsa. Pete pye m, pale konsa de mwen. konprann? Si misye pa t antere l la, m ap fòse l. Men nou nèg yo, nou poko menm ba l prensip la, l gentan degoute l. Li pi konn manje a pase m. Se gate san m, frè. Se gate san m. Se gate san m. Ou konn kiyès ki renmen m. Saj. Ou pa bay misye prensip li. Bòs, deja, deja, deja. Ou konn kisa m ye nan ou menm? E jan w parèt la. Misye moutre m li vle pran grad la nan men m menm. E ou bòs la oubyen mwen ki bòs la? Li pale w bòs, misye a son piti ki won. Kòman w ap pale avè m konsa frè? Bro, Jilbra. An nan valiz ou a frè. Fòk ou se. Ou wè jan misye reyaji a e kòmsi se yon nèg ki vin fè yon aksyon. Non, misye tou bay deja. Antoulèka ti jèn m wòch ou, mwen mèt poze w. E nan jou k ap vini yo, m ap pale a misye, m ap bay misye bagay ba ou, oubyen m ap jere w, m ap lage bagay nan men w. Alèz, e kounye a w ap pale, bòs la, ban. Bòs, ou konn sa nou ye nan ou, ou pa pè min, ou pa pè dan, ou ka sèvi. Bòs. Alèz. Ou konn kijan baz sa rele? Trayi la, mouri la. Alèz, m renmen sa. Trayi la, mouri la. Respekte prensip yo tou, bòs la. Tout sa k fè erè, fò n fonksyone, fò nou fonksyone, bòs la. Tout sa k fè erè, ba l tèt!